Bon, nou salye tout moun. Videyo sa se yon videyo espesyal ke n pote pou ou jodi a. Ou menm ki fè lontan w ap panse kòman dosye yo ye an Ewòp, pandan w Brezil, oubyen w Chili, oubyen w nan lòt peyi, kòman pou w rantre an Ewòp. Se yon dosye ke nou t ap akonpaye trè prè. Ankò yon fwa, Linyon Ewopeyèn elaji kad lan. Ok, li elaji kad lan e se si nou pral ba w lis peyi ki gen aksesibilite, petèt tou kondisyon pou rantre an Ewòp oubyen penetre espas Schengen nan san okenn difikilte. Men, avan menm ke nou devlope ansanm de enfòmasyon sa yo pou ou, ou konnen, chanèl la posib se jis avèk abòne nou yo, sipòte nou yo. Nou oblije koube n byen ba pou n salye yo e remèsye yo ankò yon fwa pou sipò ke yo ban nou nan travay lan, paske san yo menm nou pa t ap gen enèji pou n kontinye fè rechèch e pote yon ansanm de enfòmasyon pou ou. E tou, ou menm ki poko abòne, m espere w ap fè sa kounye a e m ap di w, ou menm ki gentan abòne m tou, ou yon grenn jan w ka ede m kontinye sipòte m, ou ka kontinye ede n, se lè ou pataje l, ou fè ke nou menm nou jwenn yon lòt moun ki sipòte nou, yon lòt moun ki abòne nan kanal la. Ebyen, jan n di an mezanmi, espas ewopeyen an li ouvri. Te gen previzyon pou l te ouvri avèk 15 peyi, bon, malerezman, pami 15 peyi sa yo, parèt-il ke Laljeri sanse tonbe, petèt pou kèk kontestasyon entènasyonal, espesyalman an Ewòp, Aljeri pa ladan l. Nou pral pase lis lan ba ou, men avan menm ke n ba w lis sa, nou gen yon bagay ke n vle konstate e n vle remake tou. Aktyèlman, lemond gen sanse 2 blòk ekonomik. Men, tout nan moman k ap monte yo la a, si n te ka pran yon 2 deseni konsa, lè n di 2 deseni, sètadi espas de 2 tan de dizan, 2 deseni ki bay yon sètèn, yon ventèn dane. Nou gen Lachin ki sanse se dezyèm pwisans ekonomik du monde ofisyèlman. M mete l ant parantèz, ofisyèlman. Paske m pa konnen si Lachin pa premye tou. Ok? Epi tou nou gen le Japon, ki se youn nan peyi ki se yon jeyan ekonomik an Azi. Ke peyi sa yo, ekonomikman, yo toujou anfas Lèzetazini Damerik. Yo toujou anfas Lèzetazini Damerik. E fò n konnen tou, Linyon Ewopeyèn monte, se jis pou l kapab konkire, m te ka di kreye konkirans oubyen fè konpetisyon avèk Lèzetazini Damerik. Sa se youn nan objektif Linyon Ewopeyèn. Se te fè konkirans oubyen kreye konkirans, si w vle l konsa, avèk Lèzetazini Damerik. Men jounen jodi a, m ap gade nan Linyon Ewopeyèn elaji a, oubyen peyi ki gen aksesibilite, oubyen m te ka di kat vèt pou rantre dan Linyon Ewopeyèn yo, mezanmi, èske sa pa pral kreye yon ti difikilte ekonomik pou Lèzetazini Damerik? Si e sèlman si peyi sa yo ta vle kontribye avèk Linyon Ewopeyèn vre san ipokrizi. Sa s on kesyon mwen menm m panse ke ou menm ki pi entelijan pase m, M panse ou menm ou ka fè yon ti refleksyon sou sa, ou ka kite yon kòmantè, èske usa ap still number one oubyen usa ap pèdi number one nan? Sa s on kesyon ke m kite ou menm ou kapab debat sou li. E fò m di w s on ti videyo tou kout, m espere ke ou menm ou gade l jiska lafen paske gen sipriz ladan l, gen sipriz, gen peyi an Amerik la la ou pa ta panse ki rantre nan kad Linyon Ewopeyèn nan. Imajine w, si w gen rezidans ou nòmal nan peyi sa a, ou gen dwa fè yon kout pye an Ewòp tou. E pa vre, ou ka fè yon kout pye an Ewòp tou. Sa vle di ke, se sa fè m di w ti videyo a, li p ap long. Pran ti tan gade l, pataje l, kite yon like. Ou menm ki gen yon zanmi w ki gen vizyon rantre an Ewòp, oubyen ki ta vle vizite Ewòp, m panse videyo sa tou, li pou ou. Men ou menm tou k ap panse nan yon kontèks jeneral, nan yon kontèks de globalizasyon, mondyal, m panse videyo sa tou se pou ou. Piske, si n pran sistèm ekonomik mondyal lan, lè w pale Lèzetazini Damerik, ou mete Linyon Ewopeyèn anfas Lèzetazini Damerik, Linyon Ewopeyèn ki gentan se yon espas ekonomik ki trè rich, ki trè pwogresif, ou mete l anfas Lèzetazini Damerik epi w vin pran gwo tonton Japon, gwo, gwo, gwo tonton Lachin, lè m di gwo tonton Lachin an tèm ekonomik, w al mete l anfas Lèzetazini Damerik toujou, mwen menm m ap mande èske Lèzetazini Damerik ap kapab reziste? Èske l ap kapab still kontinye number one ekonomikman palan? Nou pral ba ou aktyèlman lis peyi ki figire nan Linyon Ewopeyèn yo. Nou gen yon peyi ann Ewòp. Premye peyi a se yon peyi ann Ewòp ki se Lajòji. Lajòji se yon peyi ki sitiye l ann Ewòp, petèt ki pa t janm fè pati Linyon Ewopeyèn. Aktyèlman Lajòji sitiye nan Linyon Ewopeyèn. Pou n raple mezanmi, gen 5 kontinan. 5 kontinan, jan n te ka di 5 pati. Mond lan sanse divize an 5 pati. Nan 5 pati sa yo, se 5 pati ki sanse vivab. Men gon lòt pati ki se Antartik oubyen Antasid ki sanse yon kontinan ki pa sanse gen vi sou li, ki te ka fè yon sizyèm kontinan. Men kòm pa vrèman gen vi sou li, li sanse pa figire oubyen pa konte etanke kontinan. Kòm gen 5 kontinan, nou pral ba ou yo la ki se Lamerik, Lazi, Lafrik, Lewòp e Loseyani. Ebyen, Linyon Ewopeyèn nan fon ti pase men la, li pran bagay nan chak kontinan sa yo pou l ranfòse Linyon Ewopeyèn nan. Nou pral ba w lis peyi ke Linyon Ewopeyèn nan ranfòse ki peyi sa yo, antre parantèz, yo kapab rantre nan Inyon Ewopeyèn nan lib e libè. La sèl choz, pou Lachin, ke n pral devlope pou ou talè, gen yon parantèz. Ann ale. Nou gen Lajòji, ki se premye peyi a, ki se yon peyi ann Ewòp, ki deja lakay li. Nou gen 3 peyi ann Afrik, mezanmi. Gen 3 peyi ann Afrik. 3 peyi ann Afrik yo, nou gen Mawòk, nou gen Rwanda, nou gen Tinizi. Men m ap di w, nan 3 peyi ann Afrik yo, gen 2 peyi ann Afrik ki se Lafrik blanch. Lè n di Lafrik blanch, se espesyalman peyi de Lafrik di Nò, ki se Mawòk e Tinizi. Se 3 l te ye, yo te pran tou le 3, Laljeri sanse tonbe, paske Aljeri gen ti pwoblèm avèk Almay, li gen ti pwoblèm avèk Lespay. Sa vle di te gen yon ansanm de kontestasyon pou Laljeri. Oke? Kòm te gen ti kontestasyon pou Laljeri, ebyen Aljeri sanse tonbe. Sa vle di Aljeri pa nan lis la. Lis Lafrik t ap gen 4 peyi, li rete avèk 3 peyi ki entegre Linyon Ewopeyèn. 3 peyi yo se Mawòk, se Rwanda ki se yon ti peyi ki fè anpil efò, ki sanse nan nivo k ap pouse la ekonomikman ann Afrik. Yo pase men pran l, yo mete l nan Inyon Ewopeyèn nan. Epi nou gen Tinizi. Ann ale! Kounye a, ann pran Lachin, mezanmi. Mwen menm pèsonèlman, m ap di, èske bagay Lachin sa pa pral kreye yon skandal mondyal? A bon entendeur, salut. E se si w ap gade triyaj ke Linyon Ewopeyèn fè ann Azi a, Azi, mezanmi, se youn nan kontinan ki pi rich ki egziste nan mond lan. Se youn nan kontinan ki pi rich ki egziste nan mond lan. E an tèm de teknoloji tou. Ann gade, Linyon Ewopeyèn pran ki peyi? Li pran Lachin, li pran Kore di Sid, ki son alye sur Lèzetazini Damerik. Tande wi, yon moun ki omwen konprann oubyen panse de diplomasi, wa konprann sa n vle di a. Ki son alye sur Lèzetazini Damerik, Kore di Sid, li pran le Japon, epi l pran Tayland, ki son peyi k trè rich. Ok? Li pran Lachin, ki sanse jeyan, dezyèm jeyan ekonomik mond lan, dèyè do Lèzetazini Damerik. Li pran Kore di Sid, ki gon teknoloji lakay li ki anraje. Li pran Japon, e l pran Tayland. peyi sa yo rete aktyèlman yo figire nan Linyon Ewopeyèn. La sèl diferans, Lachin sou kat jòn. Poukisa Lachin sou kat jòn pou le moman? Lachin sou kat jòn, y ap aksepte Lachin antre oubyen penetre oubyen sikile nan tout aktivite Linyon Ewopeyèn yo, si e sèlman si ke Lachin li menm li ba yo menm opòtinite a. Paske Lachin, pa bliye, Lachin gon yon, de ka di, yon nivo de diplomasi ke tout, kenn moun pa ka konprann. Lè Lachin fin siyen yon akò avèk yon peyi, dèfwa l pa respekte l. Ok? Li gen dwa fin siyen yon akò avè w, li di w tout bagay sou le papye, epi aprè li pa respekte sa l siyen an. Kòm li s on jeyan, li gen dwa de veto nan konsèy sekirite Loni, lè Lachin di non, li di non. Lè Lachin di non, se lemond ki oblije aksepte avèk non Lachin di a. Ok? Se jis yon parantèz. N ap kite Amerik la kòm sipriz. Nou gen 2 peyi an Oseyani ki se Lostrali e Nouvèl Zeland. Bon mezanmi, 2 peyi sa yo se 2 peyi rich yo ye. Se 2 peyi rich ki gen yon nivo de vi nòmal, yon nivo de vi planifye. Linyon Ewopeyèn pase men, li pran l. Ok? Linyon Ewopeyèn pase men, li pran l. Li pran yo, digamos así. Kounye a nou gen, nou nan moman koze a ki se Amerik. Amerik mezanmi se kote n ap viv. Amerik se kontinan pa nou an. Men Amerik pou de rezon politik oubyen m te ka di jewografi entènasyonal, yo fè yon sibdivizyon an Amerik. Gen yon sibdivizyon k fèt an Amerik, gen an Amerik di Nò, Amerik di Sid, Amerik Santral. E Karayib, oubyen jan n te ka di zòn Konkakaf lan. Men Karayib la fò m di w, Karayib tou, se nan Amerik di Nò ke l ye. Ok? Presta atenção. Ayiti, pa egzanp, ki se peyi nou, li se yon peyi de l'Amérique du Nord. Ok? Nou se peyi de l'Amérique du Nord. Si n te ka pran yon ti parantèz konsa, peyi k pi rich an Amerik, nan mond lan, li se yon peyi Amerik di Nò, e peyi k pi pòv nan mond lan tou, li se yon peyi Amerik di Nò. Se Ayiti, Lèzetazini Damerik. Ayiti se peyi k pi pòv nan mond lan, li sitiye nan Amerik di Nò, e Lèzetazini Damerik se peyi k pi rich nan mond lan ki sitiye ankò yon fwa dan Lamerik di Nò. Ok? Ebyen, nan Amerik lan, yo pran 2 peyi. 2 peyi yo, yo pran yon jeyan ki se Kanada. Mezanmi, tout moun konnen Kanada se youn nan peyi ki sanse gen yon nivo de vi lakay li ki pi planifye nan mond lan. Ki gen yon sètèn de planifikasyon ekonomik e ot. Yon nivo edikasyon sanse ki pi modèn nan mond lan. Sa vle di, lè yo pase men yo pran Kanada, ki ankò se vwazen Lèzetazini Damerik, vwazen ki gen yon relasyon diplomatik trè trè kole avèk Lèzetazini Damerik. Jodi a Linyon Ewopeyèn pase men l, li pran Kanada. Li di m mete w nan lis aksesibilite a Linyon Ewopeyèn. Ou menm k ap panse, petèt ki pi entelijan pase m, panse èske si e sèlman si kowalisyon sa a fèt vre e li se yon kowalisyon dirab, èske Lèzetazini ap kapab e reziste ak tandans ekonomik sa a ke Linyon Ewopeyèn vle kreye a? Ann rete la. Epi, nan menm Amerik la, yo pran yon lòt peyi ki se Irigwey. Irigwey, pou moun ki Brezil, moun ki Chili, se Uruguay. Yo toujou rele Irigwey, mwen menm pèsonèlman ki Brezil, lè m ap pale avè yon etidyan oubyen yon moun Brezil k ap viv byen Brezil, li toujou di w peyi l ta renmen vizite a se Irigwey. Men poukisa ou ta renmen vizite Irigwey? Nan Irigwey, yo rele Irigwey ann Amerik Latin nan, L'Europe de l'Amérique. Paske se yon peyi ki trè òganize, se yon peyi ki trè avanse e se yon peyi ki gen yon stabilite politik lakay li. Ebyen, Linyon Ewopeyèn pase men li pran l. Anpil moun t ap tann Brezil sou lis la, Brezil pa ladan l, Chili pa ladan l, malerezman, Lajantin pa ladan l, malerezman. Pwobableman nan lòt pase men ankò, m pa konnen si y ap kite Brezil, paske Brezil se yon alye sur, pou n pa di trè sur de Lèzetazini Damerik. Se Prezidan Brezil, prezidan Lèzetazini Damerik, nèg sa yo se 2 zanmi, se 2 nèg yo ki vrèman gon relasyon si, kòm an diplomasi, tout bagay kapab, tout bagay posib, pou n di l konsa. Sa vle di ke nou pa konnen èske pwochènman y ap pase men pran Brezil. Bon, m p ap rantre twòp nan koze sa. Men m ap di nou mezanmi, se konsa l ye, Pou n fè yon rapèl, nou gen Jòji ki ann Ewòp, nou gen 3 peyi ann Afrik ki se Mawòk, Rwanda e Tinizi. Nou gen 4 peyi 4 peyi ann Azi ki se Lachin, Kore di Sid, aliye si yo Lèzetazini, Lejapon, youn nan grand pwisans mondyal yo tou, e Tayland, trè avanse. Epi nou gen 2 peyi ann Amerik ki se Kanada, Lirigwey, e nou gen 2 peyi ann Oseyani ki se Lostrali e Nouvèl Zeland. Mezanmi men dènyè konfimasyon Linyon Ewopeyèn fè, pa kont dosye Lachin nan li rete si e sèlman si ke Lachin aksepte resipwosite. Sa vle di ke pou l aksepte moun sa yo rantre sou tèritwa l tou san pèmisyon spesyal. Se sa ke n te chwazi pote pou ou pou videyo a. Mèsi anpil pou tan an, mèsi anpil paske ou aksepte pataje l oubyen ou poko fè sa ou pral fè sa. Pataje l pou nou. Si w pataje l nan 5 gwoup, omwen n ka fè 5 abòne, 2 grenn abòne, 3 grenn abòne, konsa n ap konstwi kanal la anplis, n ap gen plis moun sou chèn nan e n ap kontinye pote plis enfòmasyon. Dosye Linyon Ewopeyèn nan se yon dosye tou ke n ap rete de prè. Osito ke gen kòmsi yon Gen yon nouvote nan dosye sa, n ap fè w konnen l wè pa wè. Mèsi anpil paske w te aksèpte pèdi yon ti tan asiste videyo a. Mèsi ou menm ki kite ti like la. Pataje l mezanmi. Mèsi anpil. Anpil respè, anpil love pou sipòtè nou yo. Chapo ba. Mèsi anpil. Se te sèvitè pa w Robenson Maurice.